Sa k fèt la la se anbasad ameriken k fè l. Garry Conille te mande Rameau fè menm bagay. Sa k fèt yè swa a. Garry Conille te mande Rameau fè menm bagay la pou li. Rameau pa t okipe l. Maten an la Didier Fils-Aimé ka al nan biwo l, manm KPT yo pa ka al nan biwo yo. Etazini met frape pye l atè. Se anbasad la, depatman deta k frape la. Epi parezon fè egzekisyon, parezon Andresol fè egzekisyon. Minis jistis la. Yo egzekite lòd anbasad la. Yo fèmen KPT a deyò. Gen 2 manm KPT sèlman ki pa gen anyen la a. Se Vètilè, ki se zanmi blan yo. Lè m di zanmi blan yo, m ap pale de 2 grimo yo ki nan tèt peyi a. Laurent Saint-Cyr avèk premye minis lan. Epi Vètilè. Vètilè pa t al jwenn lòt nèg yo. Gen 2 chèf la, Didier Fils-Aimé avèk kijan lòt la rele, Laurent Saint-Cyr, ti Kanadyen an. Se 2 nèg sa yo ki chèf an Ayiti la. Fritz Jean, Gérard Gilles, Smith Augustin, Leslie Voltaire avèk Edgar Leblanc pa anyen. Nèg sa yo pa gen yon desizyon yo ka pran la. Sa yo se de fè m ap rakonte nou la, m pa mete, m pa retire, m pa mete. Si manm KPT yo se gason yo ye, si yo gen grenn nan mouda yo, se yo k prezidan, dayè yo tout rele tèt yo prezidan. Kon la se pou nèg yo mete pèp yo dèyè yo, epi yo desann nan primati. Yo desann nan vila dakèy pou y al wè polisye k ap tire sou yo. Mete moun yo o pye di mi. Mwen m p ap ba w manti, si m te manm KPT maten an, m ta pral nan biwo m. Kon la le pwoblèm, lapolis ap retire tout polisye ki avè yo. Paske si chèf polis la, li obeyi a Didier Fils-Aimé. Chèf polis la obeyi Didier Fils-Aimé. Li pa obeyi KPT a. E yo pa kite yon anplwaye Vila Dakèy antre maten an. Gen 4 blende, si nou kwè m manti, al pase devan, al moute sou boudon an la, al pase devan Vila Dakèy la, n ap wè 4 blende kanpe nan zòn nan. Vladimir Paraison fè koudeta pou Alix Didier Fils-Aimé yè swa. E Paraison met 4 blende devan Vila Dakèy la. Yo pa bay okenn anplwaye Vila Dakèy aksè a antre anndan an, ikonpri manm KPT yo. Sèl moun, se 2 moun sèlman ki ka antre anndan an, Madan Haddad, oubyen Madan Ada kijan l rele a, avèk Laurent Saincy. Se 2 moun sa yo sèlman ki ka antre nan Vila Dakèy la. Apre sa, tout manm KPT ki ta al eseye menm desann anba, y ap arete yo. Nan diskisyon m genyen avèk manm kabinè Didier Fils-Aimé a, li di m non yo pa fè koudeta. M di kijan pou sa te koudeta ankò? Manda nèg yo poko fini. Nou fèmen Vila Dakèy la, nèg yo pa gen dwa antre anndan an. Nou mete blende deyò a. Nou chanje tout, ni chèf 4 tim, kowòdonatè palè a ke nèg te pran pòz ki pral fè koudeta. E paske misye pa vle rantre nan bagay la k fè nou chanje l. E parezon retire misye l mete yon lòt moun. E nèg yo chanje tout moun ki nan tout inite yo yè swa. Men atansyon, se ameriken k ap frape. E pa bay tèt nou okenn manti, se depatman deta k ap frape, anbasad ameriken k ap frape. Didier Fils-Aimé pa gen grenn sa. Ni Laurent Saincy, ni Vertilè. Yo pa genyen grenn sa. Se depatman deta te avèti nèg yo. Ebyen, kòm nèg yo pa kanpe, yo franchi. Kounye a, ameriken moutre se li k mèt Ayiti. Li kraze KPT a depi yè swa. KPT kraze. Kounye a la, mwen di manm kabinè Didier Fils-Aimé a, yon moun ki trè byen plase, se bwa dwat Didier. Dayè maten an, li te vle pale. Li te vle pale nan emisyon an, se Fils-Aimé ki pa dakò. E sa k fè l pa pale. Men l pale avè m, sa l di m yo, m ap di yo la. Li di mwen, yo fè yon koreksyon demokratik. Paske se machann dwòg ki ta pral pran pouvwa a. Li di nèg manm KPT yo, yo genyen yon akò politik pou yo mete minis finans lan AI pou ti rès tan k rete a. Epi lè yo fin jwenn yon akò politik ant vòlè, e konsa m ap pale, e pa mwen k ap pale a non. Nou konnen m ap pale m di se mwen. Konsa m ap di nou men sa manm kabinè Didier Fils-Aimé di m. On manm kabinè enfliyan. E pa pawòl pa m k ap pale la. Misye di ke plan an, y ap mete premye minis finans lan AI. Apre sa, yo pral jwenn yon akò politik antre yo menm pou yo mete Dyesèl Dera premye minis. Sa vle di donk, daprè Primati, se Dera ki ta pral premye minis apre ke nèg yo, nèg KPT yo fin jete Fils-Aimé.